Nijerian yo nou te prezante la, Guerrier, e nou te mal konprann e 1,76 kilogram nan ki te anndan vant yo a. Ou la, Guerrier? Selon tout presizyon ke nou jwenn, se pa vale yo te vale yo. Tande byen kisa lajan ap fè moun fè nan dènye tan sa yo. Se pa t vale non, Guerrier, yo te vale yo. Ebyen, kisa yo te fè? Se fann yo fann vant yo. Tankou yon fanm ki pral fè sezaryèn. Tande wi, pèp ayisyen, tande wi. Tande nan kisa Ayiti tonbe, ki jan de moun k ap flannen sou nou nan peyi a. Nou pa konn kouman yo fè antre nan peyi a, ki kontwòl ministè enteryè gen sou yo, ki kontwòl sèvis sekrè peyi a gen sou peyi a. Peyi a jodi a, yo di nou gen Nijerian, gen Alkayida ann Ayiti jounen jodi a. E finalman nou ka gen kamikaz tou nan peyi a. Nèg yo al yon kote, Guerrier PRR. Se yon operasyon yo fè wi. Yo fann vant yo pou yo mete 1,76 kilogram kokayin nan wi. Lè yo rive lòt bò, e pa pouse yo pral pouse, yo pral poupou yo non. Se refann yo pral redekoud vant yo wi. Pou yo pran kokayin nan dan vant Nijerian yo. Men nan kisa Ayiti tonbe. Mesye ki di nou se dirijan, pran peyi a o serye tande. Pran peyi a o serye. Gen kontwòl moun men, ou wè, se anndan vant li sa ye. M te mande vre kouman l fè, kouman l ta fè vale yo. Kòman l ta fè vale yo, paske li pa t ap, ou wè PRR. Se fann yo te fann vant yo, yo fè yon operasyon. Se pandan operasyon an ap fèt, epi dcpj gen antèn li nan zòn kote operasyon an t ap fèt la. Nèg yo, e kwè fanm ki fèk sot akouche, ou pa wè jan y ap mache lè y ap desann avyon an. Lè yo rive lòt bò, e dekoud yo pral dekoud vant yo wi, pou retire 1,76 kilogram kokayin nan wi. Donk, pastè Dalvius voye di tout Ayisyen vijilan. Gon bann moun k ap sèvi avèk levanjil pou fè yon bann krim nan sosyete a, byenke yo kòmanse demaske yo, fèy sèch yo, fèy pouri yo ap tonbe pou kont yo. Li di Ayiti ap viv yon tan ekstrèmeman difisil, kote gon ond pozitiv. M te di sa, m te reflechi sou sa kòm yon wen de Letènèl. Gon ond pozitiv k ap travèse Ayiti aktyèlman. Nan ond pozitiv sa a, nou anba yon rèy yo rele rèy cheval nwa. E nan l'amour du gain, lanmou pou lajan, gen yon bann pastè ki nan rèy cheval nwa lan. Pastè sa yo, yo se pastè, yo se ongan, yo se masonlòj alafwa. E m te esplike nou 4 kategori pastè. E nou menm ka va konnen pastè pa nou an nan ki kategori l ye. Pastè Dalviz voye di nou fò n priye veye. L'homme du soir n'est pas l'homme du matin. Priye veye avèk moun n ap konfye pitit nou. Priye veye avèk moun n ap bay mennen pitit nou lekòl. Priye veye lè nou fè siksè ekonomik pou nou, si fanmi an gon sante ekonomik, pa pale devan nenpòt moun, paske l'homme du soir n'est pas l'homme du matin. M te pale nou de 4 kalite pastè. Nan Tewoulon Bwoso a, m te vin la, m te di nou gen 7 kalte kriminèl, e m te di ti kriminèl pa nou yo, m pa konn e nan ki kategori yo ye. Donk, m pa kwè yo nan tewori Lonbwoso an. Tewori Lonbwoso a genlè pa t fè previzyon pou jan de kriminèl nou gen ann Ayiti jodi a. Ebyen, fòk nou di w, zanmi oditè, depi aprè revelasyon pastè Full Gospel la, pastè Jean Paul Dalvius, fos pwofetèz Laura lage nan mawon. Y ap chèche l tankou tè sèk ki bezwen lapli, paske l gen bagay pou l al rakonte, li gen bagay pou l al di devan lajistis nan sa k gen rapò avèk lanmò prezidan Jovenel Moïse lan, avèk lòt pil revelasyon san fondman li t ap fè sou yon seri de moun ki pral mouri nan peyi a. Fat, si w prè, fè nou tande dènyè revelasyon pastè Dalvius la. Nou pati, Fat? Nou bon? M ba l volim. Èske se kab lan? Guerrier, nou ta seye avèk lòt kab lan. E la, Fat. Talè, zanmi oditè, nou pral vini pou nou fè w swiv revelasyon pastè Dalvius fè nan dènye jou sa yo de cheval nwa, rèy cheval nwa ke Ayiti ap travèse jodi a, kote gen yon ond negativ ki sou Ayiti, e ond sa l ap fè gwo dega. Zanmi ki sou Facebook yo gentan ap viv entèvansyon an, moun ki sou radyo yo, nou pral fè teknik. Ban nou lòt la non, sa ban nou vè lan. Vè lan te mache dènyèman. Donk, fò nou pa sansiblite pou oditwa nou. nou yo, nou bezwen fè yo tande yon bagay ki klè, klè kou dlo kokoye, e nou menm ki gen timoun, e se misyon nou sa nan Radyo Karayib, se misyon Radyo Televizyon Karayib, vini avèk yon seri de emisyon, emisyon de sansibilizasyon, fè w konnen ki kote pou w met pye w, kijan pou w jwe ak pridans, moun k ap mennen pitit ou lekòl, ki konpòtman pou w genyen avèk anviwònman w, moun k ap rantre lakay ou, kisa l vin regle, ki koneksyon l, ki moun li ye, ak ki moun li byen, ki moun pitit ou ap antre lakay ou, ak ki moun timoun yo byen, paske moman n ap viv jounen jodi an, se yon moman estrèmeman difisil, zanmi oditè. Nou gen yon latriye pwofèt tou ki vin pou twouble nou. Yon bann fo pwofèt ak fo pwofetès ki vin pou mete le trouble nan lavi nou. Nou ta renmen fè yon ti pale de sa, pa pou kritike yo, men pou mete w an gad. Paske sa k ka chavire lafwa w la pa bezwen yon gwo kay. Se yon ti bagay tou piti. Si nou pran pa egzanp yon seri de pwofèt se an dènye tan k ap pwofetize lanmò. Ou konnen poukisa lè yo pwofetize yon moun ap mouri, moun nan pral mouri? Paske moun ki ba yo pwofesi a se chèf lanmò a. Cheval k ap galope sou sèn nan, toule 4 sou sèn nan wi, men sa k mèt la, yo rele l, kavalye sa a, yo rele li Lamò. Li monte yon cheval nwa, li genyen le séjour des morts nan kroup li, e l ap distribye lamò agoch e adwat. Pa gen yon ekspè, pa gen yon matematisyen ki ka kalkile konbyen mò ke nou resanse nan peyi sa a depi 1980 pou rive jodi a. Soti 86 pou rive jodi a. Soti lan 2000 pou rive jodi a. Soti lan 2016 pou rive jodi a, pèsonn pa ka konte konbyen mò. Pastè mouri, pè mouri, predikatè mouri, doktè mouri, pwofesè lekòl mouri, avoka mouri, prezidan mouri. Machann chabon mouri, chany mouri, ti bebe mouri lan vant. Bagay sa yo te kòmanse depi dan lèzane 80 avèk de moun k ap touye moun agoch adwat, yo konn antre lakay ou, yo vin touye w, yo menm konn voye di w y ap vini. Nou sonje epòk sa yo? Epi yo vini, yo bay pòt lan kout pye, yo antre, yo fè sa y ap fè a. Yo te toujou di se des individus non identifiés. Yo pa janm arete yon grenn, nou pa janm tande kote yo te arete youn ladan yo. Bagay la kontinye konsa, jiskaske nou vin tonbe nan de moun nan lari a ki jwenn ou, kole yon revolvè bò kote w, di w ba l tout sa ou gen nan pòch ou. Yo pa janm arete yon grenn moun ladan. Jodi a, yo regwoupe yo ansanm. Yo rele yo gang. Yo jwenn ou nan lari a, yo pran w. Yo menm antre anndan legliz. Yo vin pran moun. Yo tiye moun. Epi, pa gen moun pou di yo anyen. Nou kapab rele sa le renversement des fondements. Nou pa bezwen moun jodi a pou ba nou pwofesi sou mechan k ap mouri. Gen yon seri de pwofèt k ap mache di moun ap mouri deyò a. E paske moun nan mouri, anpil moun panse ke sa ba yo yon kredibilite pou di yo se pwofèt. Non. Nou anba rèy cheval nwa la. Kisa cheval nwa la pote? Lanmò. Donk, se nòmal pou gen yon seri de pwofèt ki anba enfliyans cheval nwa la pou l anonse lanmò. Nou tande de pwofèt k ap anonse 7 katastwòf k ap vini sou Ayiti. Yo pa janm di nou ki premye katastwòf la, ki dènye. Vwala, jan nou t ap tande l lan, se presizyon pastè Dalvius t ap pote devan sitiyasyon Ayiti tonbe jounen jodi a, kote l ap mande tout moun jwe avèk pridans, anpil fanmi, eben, di yo jwe avèk pridans e sitou avèk moun n ap bay mennen pitit nou lekòl, chèche konn ki moun yo ye, chèche konn ki anviwònman yo, paske pou kesyon lajan jounen jodi a, moun prè pou yo fè nenpòt bagay e depi yo jwenn lajan. E gon bagay m tonbe dè nu kote ke n ap eseye apwofondi l davantaj. Gen yon manda yon jij te bay pou Eude Lajoie. Yon sitwayen, yon moun ki te pase majistra andan yon komin, mesye. Li falsifye manda a. Li efase a plim nan epi l mete non yon lòt moun, li itilize siyati jij lan pou egzije yon moun ki te dwe yon lòt yon lajan pou fè moun nan, sou pretèks l ap ede moun nan jwenn lajan an, 70 000 dola ameriken. Se yon dam ki Ozetazini ki rele Mariz, tande wi, ki se enfimyè, li bay tout san l Ozetazini. Li vle vin bay ti rès la ak peyi l. L achte yon tè, gen yon sitwayen k monte sou tè a. Kòm pandan l t ap fè pwosedi lan, sitwayen an gentan konstwi, e lalwa di lè moun nan konstwi sou tè lan, donk ou oblije kounye a pran wout tribinal, ou menm ou pa ka annik ale manu militari w al kraze konstriksyon an. Li pran avoka, sitwayen an mande achte pati ke l konstwi nan tè a. Yo jwenn on antant, yo asepte pou yo vann li pati a pou 70 000 dola ameriken. Epi, ansyen majistra sa rele Mariz, di l li gen moun, l ap kapab fè l rekipere tè lan oubyen lajan l mande pou tè lan. Li pran yon manda. Adye, kounye a w pa konn konbyen dega misye fè avèk antèt papye lajistis. Li pran manda ke yo te voye bay Eudes Lajoie a, ak tout siyati jij lan. Se yon bagay grav wi m ap di la. Epi li fè yon manda, ou la Guerrier, ou la PRR. Li fè fè yon manda voye bay sitwayen ki te monte sou tè a. Sitwayen sa a pa pè, li wè lajistis etsetera, li mande negosye. Li negosye, sitwayen an bay 70 000 dola ameriken. Li te voye mande dam nan papye tè a, papye orijinal tè a pou l kapab fè pwosedi lan pou li. Bon, m laba, m jwenn yon moun, ou se ansyen majistra, e sitou e nan komin ou, e sitiyasyon pwoblèm nan poze, li fè l konfyans. Non, non, talè, moun nan panse l ap pale avèk ansyen majistra oubyen se ansyen majistra efektivman? Li gen tout dokiman, nimewo telefòn, adrès, etsetera, mesaj vokal, se avèk ansyen majistra. Idantifye, depi l fè w tande, w wè se ansyen majistra. M ta renmen tande. Depi lè l fin pran, ansyen majistra fin pran 70 000 dola ameriken an, li pran ni papye fi a, ni 70 000 dola ameriken an, li bloke fi a sou telefòn, fi a pa janm ka jwenn li. Sa vle di ke ou nan yon peyi, wè pou lajan, sa yon seri de moun deside fè. E sa k fè ke maten an, nou di moun yo, jwe avèk pridans, m kwè mesaj pastè Dalvius la, se yon mesaj ki kapab antre nan konsyans nou, pou nou wè pou lajan jodi a, kisa nèg p ap fè nan lakou peyi Dayiti. Enben, dezyèm refleksyon, repòtaj lan, e Guerrier PRR, l ap vini. Mete w prè, mete w prè, konpè Mizuel, pou pa fè fot. E donk, pastè Davius, se sa, pastè Davius. E, ok, pastè Davius. E donk, mete w prè pou nou pa fè erè menm, pou nou pa fè fot, pastè Jean Paul Davius nan Full Gospel. Ok, se trè byen. Mèsi, PRR. Jounen jodi a, Ayiti, nan tout a lechèl entènasyonal, s on sèl non yo ban nou, Kidnapping City. Se konsa yo rele Ayiti jodi a. E tout moun ki ap viv nan peyi an,